Salut, salut à vous tous. Bienvenue sur notre channel YouTube Hans Joachim. Bienvenue sur notre page Facebook Hans Joachim. Se yon plezi pou nou la avè w jodi a. Ankò, n ap salye w. Nou di w mèsi pou privilèj sa a ou ba nou pou nou antre lakay ou, pou nou ba w mesaj la. Avan menm nou kòmanse, n ap di w kite yon pous pou nou, ede yon zanmi w konprann mesaj la, tande mesaj la, pataje mesaj la avè nou. Konsa, n ap ede m grandi e n ap aprann plis de mwen, m ap aprann plis de nou menm tou. E avan nou kòmanse, n ap di w se yon mesaj ki enpòtan anpil, rete la pou w tande l, l ap itil ou e l ap pote anpil rezilta pou ou. Jodi a nou vin pale espesyalman a dyaspora Brezil yo e dezyèm pati nan mesaj la ki se pou tout dyaspora ayisyen k ap viv atravè lemond. E li pa yon sekrè pou pèsòn ke kowonaviris ap fè ravaj, ap fè ravaj nan lemond antye. Ebyen nan peyi Brezil li pa t rete diferan, li kòmanse frape serye, prèske gen 1000 mò. Bon, se pa sa nou vin pote ba w jodi a. Men kite m di w yon bagay. Nou konnen byen Brezil se yon peyi federal ki gen yon pakèt eta ladan l. E eta sa yo pafwa yo chak gen lwa pa yo, bon m p ap di pafwa, yo chak gen lwa pa yo, men prezidan li menm ki gen gran chapo a anlè. Se sa k fè n ap wè nan moman yo la, e gen anpil diskisyon antre prezidan Brezil la avèk anpil gouvènè yo. Kote prezidan an vle pou tout moun al travay, epi gouvènè yo di non, se yo menm ki chèf eta yo, ebyen yo bezwen prezève lavi moun sa yo, sante moun sa yo, kite moun yo nan konfinman. Ebyen jodi a nou vin pale yon bagay avè w ki se afè lajan toujou mesye dam, lajan. E kowona antre Brezil, li kòmanse frape, li pa t avèti pèsòn. Pandan l rantre, kisa gouvènman peyi Brezil li menm li fè pou li kapab jere travay nan moman sa a? Men piske nou pral prèske gen mwa la, gen kote ki kanpe kategorikman, e gen ki kòmanse retounen timidman pou yo travay. Men kòman y ap fè peye yo? Ki kote yo jwenn lajan? Kòm nou konnen, gouvènman, prezidan nan gran peyi yo, m p ap di lakay non, nou konn kòman sa ye, prezidan li pa bay travay, ebyen li jere travay, li garanti travay. Li pèmèt moun sa yo, gran antreprenè yo, yon fason pou yo ekilibre, pou yo jwenn yon ti bagay anplis, paske se nou k toujou pi ba wi alò. E jis pou yo kapab kreye travay, kreye djòb ba popilasyon an. Ebyen, nou wè nan jou yo, gouvènman an te soti yon nòt kote gen moun ki ka jwenn ti lajan, yon 600 reais, jis pou garanti yo, pou ede yo pa rapò a kriz la, ke nou menm espesyalman nou te pataje yon videyo sou sa. Ebyen, e pou lòt bò a, men 600 reais sa, kote y ap soti? Kòman y ap fè? Ebyen, men ki sa k pase? Nan jou yo la, e si nou ap pran, e ki se premye avril 2020 an, gouvènman pral pran yon mezi pwovizwa nan atik 501 nan konsolidasyon travay nan peyi Brezil. Ebyen, mezi pwovizwa sa a ban nou prale nan nimewo 936, nou di w premye avril 2020, ki sòti la a. Ebyen kote gouvènman an kreye mezi pwovizwa sa yo jis pou garanti travay nan peyi Brezil. Kisa li fè? Gouvènman pral kreye mezi sa a jis pou anpeche travay nan lakou Brezil revoke moun yo pa bann e pa pakèt. E nou menm Ayisyen, nou panse a sa? Kisa, ki konsekans sa ka gen sou nou si yo ta rive revoke nou pa bann e pa pakèt? Ebyen, men kisa gouvènman an pral fè nan mezi pwovizwa sa a ke yo mete deyò le premye avril avanyè la, nou di w, m pral esplike nou lòt ti bagay aprè la. Kite m fin avanse. Ebyen, mezi pwovizwa sa a nou di w, se pou anpeche travay yo mete moun deyò. Kòman mezi sa a li pral etabli? Li kòmanse etabli, gen travay ki kòmanse aplike l, gen travay ki kòmanse, ki poko aplike l. E tou, selon enfòmasyon, selon sa m ap li yè swa, kote, kòman misye rele? Lewandowski ki se chèf siprèm, kisa nou kapab rele kasasyon nan peyi Dayiti, nan peyi Brezil la a li menm, ebyen kisa misye fè? Li di li kanpe sou desizyon sa a. Li di desizyon sa a p ap pase, li pa vle l. Men nou pa konnen si se politik, paske kisa gouvènman an li menm l ap fè? Se anpeche moun mete moun deyò nan travay yo pa bann e pa pakèt, k ap yon move nòt pou gouvènman, pou prezidan an selon, bon, nou konnen prezidan deja. Ebyen, mezi sa kisa? Mezi sa, pwovizwa sa, se yon mezi ki ap fasilite travay yo yon akò endividyèl antre travay la avèk moun k ap, avèk travayè a. Travay la e travayè a. Kisa mezi sa di? Mezi sa di, travayè a, li pral travay demi jounen e li pral resevwa demi salè. E lòt la? Èske n tande sa m di a? Demi jounen, sa vle di ou ka travay nan maten, aprèmidi w ap ret lakay ou, oubyen ou travay aprèmidi, maten ou rete lakay ou. Ki se ka pa m, fò m di w byen, se ka pa m. Ebyen, kisa nou di w ap travay aprèmidi, kote travay la pral responsab 50 pousan nan salè ou te konn resevwa. Egzanp, si w te konn touche 1000 reais, se yon egzanp, travay ou a pral ba w 50 pousan, k ap vin egal a 500 reais, lòt la sou kont gouvènman. Ebyen, kisa gouvènman an fè pou li kapab anpeche moun sa yo deyò? Gouvènman p ap ba w 50 pousan an, gouvènman pral peye w selon kòmsi w t ap travay sa nou rele asirans chomaj la ki se seguro desemprego, ou pral touche selon, se kòmsi w t ap touche seguro desemprego. Kisa? Nan 50 pousan an, gen yon mezi ki se 0.8, ebyen nan 50 pousan an, ann vle di gouvènman pral ba w 30 sou li. Kidonk ou pral pèdi 20 an. Lè yo fin fè sa, travay sa a, alò mezi sa a se pou 3 mwa, li kapab kontinye si kowona a kontinye fè ravaj. Ebyen, lè w fin kontinye nan espas sa a kote gouvènman pral ba w 30 pousan sèlman, menm travay sa a tou, lè bagay yo kòmanse etabli, li pral pran 3 mwa, menm 3 mwa sa a tou, li p ap ka mete w deyò nan travay la, kèlkeswa jan sa ye l ap degaje l pou l peye w. M pa konn si nou konprann sa m vle di a. Nou di w mezi pwovizwa, ou pral travay swa maten ou aprèmidi. Kote, travay la pral responsab 50 pousan pou l ba ou, gouvènman pral responsab 50 pousan pou l ba ou. Men, nan 50 pousan sa gouvènman pral ba ou a, li p ap ba w tout, l ap ba ou selon kalkil, fè kòmsi ou pa t ap travay epi yo t ap ba ou sa nou rele fon de garanti nou gen, non pa fon de garanti, seguro desemprego ki se asirans chomaj la. Sa vle di nan 50 lan, li p ap ba w tout, l ap ba w sèlman 30. Sa vle di, ou fè defisi zanmi m. M pa konn si nou byen konprann sa m di nou la. Sa vle di, ou fè defisi. Ebyen yo pran desizyon sa a, se jis pou anpeche ou menm, mwen menm, yo mete nou deyò nan travay la. Si l fè 3 mwa, ou pral fè 3 mwa, si w te gen yon kontra w ap touche 1000, ou pral touche pi piti. Ann di, swa, w ap, kounye a lè sa w pral touche 800. Ban m kalkile l pou ou. Si travay la t ap peye w 1000, kounye a l pral peye w 500, gouvènman pral peye w 30 pousan. Nou di 30 pousan. Wi, 30 pousan. Ebyen, kounye a la, l pral ba ou, sou 500 l pral ba ou a la, konbyen n ap di la? L ap ba w pi piti. Li pral ba w 300 lè sa. Epi, lè sa ou pral touche plis. Nou vini pou n eklèsi sa pou ou zanmi m, pa egzanp ou ka rive nan travay ou a, ou tande yo pase w yon fèy ba ou, yo di w men kòman, men kòman, 50, 50. Nou esplike w li byen. Ok? M ap tou pwofite pou m di w zanmi m, ou menm ki jodi a ki nan travay nan peyi Brezil, ou panse ki konsekans kowona sa pral gen sou lavi w menn? Ou menm ki gen ti travay la, ki gen, m di ti, se yon fason, ou menm ki gen travay la nan men w, w ap meprize l zanmi m, ou chita lakay ou pa vle al travay, ou la w ap fè bòdè nan lari w ap fè chèlbè zanmi m, ou konn ki konsekans sa pral genyen la a, si w pa jere ti travay ou a, e fanmi w gen sou kont ou an, kòman w pral peye kay? E lakay, kòman w pral voye yon ti bagay pou yo? Zanmi m, mwen envite w, ou menm dyaspora ayisyèn nan ki nan peyi etranje, tout kote w ap viv, Brezil, Chili, Ajantin, Etazini, Frans, Kanada. M ap di w, zanmi m, bagay yo pral rèd. M ap gade, m ap swiv televizyon la, Lèzetazini, m ap gade konbyen, kòman desemplego a kòmanse, e kòman asirans chomaj la kòmanse, tout moun pral tcheke l, paske travay fèmen. M ap gade konbyen milyon moun ki deja pèdi travay. E ou menm? Ou pa panse se yon gras Bondye fè w, ti travay sa w ap imilye, w ap di, ti travay, m te lakay mwen Ayiti, m t ap fè si, m t ap fè sa, yo pran m, yo vin mete m. Zanmi, lè ti lajan an tonbe, li itil wi. Gen anpil bouch wi k ap tann ti lajan sa, zanmi m. Bagay yo pa bon. Yo pa bon pou nou tout. Men pran kouraj, ba travay, ba sa w ap fè a valè, paske li itil ou. Gen blan, sa w wè w di k pa bon, ou rele l ti travay w ap meprize l, ou chita lakay ou pa vle al travay la. Gen blan ki gen 20 tan, gen blan ki gen 30 tan, ki gen 40 tan ladan l, se ladan yo achte machin, se ladan yo konstwi kay, se ladan yo fè tout sa, yo peye fakilte pou pitit yo. E se ladan l jis jodi a y ap viv. E ou menm ki etranje, poukisa w oblije kritike l? Ah, la pa la m, la, m dakò la pa la w. Si la pa la w, fè yon fason pou w soti kote w ye a. Pandan w ap soti byen, pandan l pa la w la, fè yon fason pou w envesti nan tèt ou. Olye w achte yon tenis ki vann 700 konbyen pyas, pandan w ap touche 1000, ki ka ba w pwoblèm zanmi. Pran ti lajan sa a, envesti l nan tèt ou, aprann yon metye, konsa l ap itil ou. Ou menm ki Etazini, ou menm ki Lafrans, Kanada, mwen di w sa, bagay yo pral rèd e yo pral rèd pou nou tout. Ou menm ki etranje zanmi m, nou konn kòman sitiyasyon nou menm ki nwa n ap sibi nan peyi moun yo. An nou fè atansyon, ba travay yo valè. Ou menm ki te kòmanse pouse ti ke w anlè, di w p ap sesi, w p ap sela, mwen priye w an gras frè m. Fè l pou fanmi w, fè l pou zanmi w, fè l pou pitit ou, fè l pou madanm ou. Pa panse a ou menm, men fè l pou yo, paske bagay yo pral rèd. E se lè w pa gen pyas la pou w peye kay la, w pral wè kòman ti travay la t ap itil ou, kòman ti travay la te itil ou. Zanmi m, mwen di w sa, sa se sa gouvènman Brezil la fè pou li kapab jere travay. M pa konn kòman l fè Chili, m pa konn kòman l fè Lèzetazini, m pa konn kòman l fè Lafrans, m pa konn kòman l fè Ayiti. M pa konn kòman yo fè Ayiti. Men ou menm ki gen chans, ou menm ki gen privilèj sa Bondye ba ou pou jwenn ti travay la, sa w ap di ki pa bon, k ap kisa sa ye, ah chèf sa si, chèf sa sa, pa okipe yo. Jere afè w, jere afè w paske bagay yo pral rèd zanmi. Alò, se ti mesaj sa m te pote pou ou. Si w pa konprann kèk bagay ladan, ou mèt ekri anba videyo a lè sa m ap reponn ou. Pa gen pwoblèm, m ap reponn ou, m ap reponn ou tout sa ki nesesè yo pou nou avanse ansanm. Mwen chwazi fè ti videyo sa pou m montre w ki konsekans sa genyen sou lavi w, ka genyen sou lavi w. E lemonn kòmanse santi sa k ap fèt la. Mwen di w zanmi m, jere travay ou, jere travay ou. M konnen gen anpil nan nou nan moman sa k ap pran atestasyon ki pa vle al travay. Zanmi m, retire bagay sa, al travay. Fè 1000 lan, fè 1200 an. Sèlman, m ap di w si w te gen yon kontwòl, yon move kontwòl ou t ap fè, ou te konn fè gwo bil yo anlè, gwo bagay w ap achte, fè yon ti desann ladan l pou w kapab kontwole ti sa w ap touche a. Zanmi m bagay yo pral rèd wi. Ou sonje m di w sa? Nan 50 pousan an la ou kòmanse pèdi. Mwen menm mwen kòmanse pèdi. Sa vle di m t ap travay. Kounyela, yo koupe pa m nan, m ap travay demi jounen. E rès la, kiyès k ap peye m? Nou di w, Leta ap peye w sèlman 30 pousan ladan, kòmsi an total, ou va jwenn 80. Sa vle di, si w t ap travay pou 1000, zanmi m garanti w pral touche pi piti ke sa. Se yon fason pou yo pa mete w deyò nan travay la. Mwen di w sa, ede nou pataje mesaj la, m pa panse l ap deranje w. Se te zanmi w Hans Joachim, patnè pa w la. Mèsi, a la pwochèn. Ke Bondye beni nou.